Pale Kreyòl Magazine. Ito Beats, baby. Ito Beats, baby. Yo wè depi w pa ban nou enfòmasyon, kote nou jwenn ou n ap bon kan nou. Wi, m ap ba tout enfòmasyon nèt. Yo deplase. Wi. Pa gad dèyè. Wi. Yo big man, ou bay misye telefòn nan. M ba misye li, bòs la. Mafya. Ou konn misye gen ni liya, ni bèl papye. Wi, men, m sezi monchè. Sa k pase w la menn? Y ap pale avè misye, misye plede bay depi w pa ranni menn, e laplèn ou ye big man. Sa w di la bòs la? Yo. Misye gen liya menn. Li gen nèg w ap chache ak bèl papye, ou konprann sa m ap di w la, misye gen atou malpougra ansanm a motherfucker a. Ok. E avèk lòt la, Rasta Ping Pong menn, w ap swiv misye menn. Si e misye k pou pase tou pase l, ou konprann? E si misye gen kontak bèl papye menn, e di si w met kontwòl sou misye, ou konprann? Kole nan mouda misye tankou yon eman menn. Ebyen ok, bòs la m gon bagay pou m di w wi. M pa konprann, apa m depi lè m annik fin met kepi a, e m tou dedouble, e m santi je men m gentan fout misye yon kout pye rapid wi. Paske je w nan gyèt deja. Wi, ok. Ebyen ok. Yo mafya. Wi. Ban m resèt li menn. Swiv misye menn, ok big man. Ale non menn, w ap vin fè kaka menn ou pa wè. M mouri! M mouri! Wouch, Jezi! Wouch! Mezanmi! Gadon kaka! Mezanmi! Nan bay enfòmasyon mezanmi! Gade kijan m manke mouri! Ankèt! Atougang sa danje! Men tonnè boule m! M pran kou se vre! M pran kou se vre! Se nèg sa yo k ka touye malpougra a tout vye fanm wouj li a! E mwen, e nèg sa yo k ka touye malpougra! Men tonnè kraz e nan baz, ou wè si m ap antre, se nan baz sa pou m ta antre. Men, m konnen m pran kou. Men, tonnè kraze m, m ap bay bon, m ta pito bay fo enfòmasyon. Fò yo touye yo. Fò yo touye yo. Men m pran kou. O Bondye papa. Nèg lèd la fout on kout pye nan mouda m, tonnè boule m. Ah! E nèg sa yo k ka touye malpougra. Monchè, jou a m di w la se konsa. Okòmansman bagay la te parèt enpe difisil pou mwen. Men l vin trè fasil. Ou pa bezwen ri Delta. E konsa bagay la ye. Koz m te vin la an inifòm, m te vin mennen envestigasyon. M wè moun yo pè m, gen moun ki ban m enfòmasyon, gen moun ki pa vle ban mwen. Kounye a la kolòn fè yon lòt etid. Mete m an sivil. Mete m nan menm stil a nèg yo. Konn fè etid pou tout bagay. Nou resevwa fòmasyon pou sa. Ebyen kounye a daprè bagay m kòmanse jwenn, rezilta m kòmanse jwenn, gon sèten de anpami m jwenn. M di nèg la ke m ap mennen, m bezwen fè dil. Yo, Delta, taktik sa bon, wi. Yo, misye gentan refere m, l ap ouvè kò l, gen zam seri, gen zam sesi, gen bagay sela. Li refere m on malpougra, on gran dilè. Je non sèten de Blood New York. Fouye m, nòmalman. Konnen, poze nou. Misye refere m on atougang. On rezilta w bezwen. Ha! Misye refere m on atougang k ap bay pwoblèm nan zòn nan. Monchè, ba yo kou sou kay. E èske w panse taktik sa w ke genyen an w ap rive abouti? W ap rive abouti avèk envestigasyon sa? Mwen menm, mwen prè pou m sakrifye m pou travay la. Se kesyon, m tande moun pa ka dòmi. Tout jounen se bal k ap chante, nèg yo ap maltrete moun. Mwen menm, m pa t la, yo te transfere m lavil e aktyèlman m antre la pou m vin ede w fè travay la. Paske depi avan m te entegre nan lapolis la, se te rèv mwen pou garanti moun yo sekirite. Menm lè m konnen nou p ap ka fè l pou kò n, men popilasyon ap patisipe. M panse ke jodi an la, s on bon moman pou mwen pou m kwaze avè w, paske w gen menm objektif avè m. Alò, rèv nou, se garanti popilasyon an sekirite. Daprè enfòmasyon ke m genyen, yo di m ke gouvènman an pral mete sou salè nou. E se kounye a travay la pral fèt. E mwen menm m ap kontinye sakrifye m, m ap livre m nan batay la. Paske depi m la, m konnen se lavi ou lanmò. Hein? Tonnè kraze m! M pap fout pran sa nan men, m pap fout pran sa nan men nèg yo ankò monchè. Hein? M pa ka, m pa ka fout gen zam, m fout gen. Bon, m pa pale fò. M fout gen zam, m fout gen zam pou m antere zam nan, pou nèg yo ka pa la. Bagay, bagay si nèg yo te ka pa atougang vini pou l fout souke m konsa, li te ka rale m fout, li pwente sou mwen, m fout pwente sou li tou wi. Bon m pral fout detere zam mwen mwen menm. M pa ka fout gen zam mwen pou m kite, pou m fout mete zam mwen anba tè, pou zam mwen bèbè pou yo monchè. Depi yo fout tire, yo tire m ap fout tire nan mouda yo tou. E pou tèt sa malbougra te banm zam nan. Gèt manman yo. Sonje nan zòn sa wi. Gèt. Waw! Wouch! Gèt mesye! Ki kote? E pa la non. E nan zòn nan la wi. Shit man! Li ka m pèdi zam nan non. Woy! Mi kaka. Monchè, pou byen di w, taktik sa m itilize la ap bon, l ap tounen bon, l ap ret bon ankò. Kisa l ye? Ou konn lapolis la ou resevwa plizyè fòmasyon. Se swa an inifòm, swa an sivil. Ase nou pi fò, nou pi edike ke yo. Ou wè sa m di w la? Nòmal. Ebyen, men kisa m gen. Sa k fè l ap bon, se paske m mete l nan menm stil a nèg yo. Nèg yo panse menm vòlè, menm gang m ye avè yo. Epi m pral antre nan fyèf nèg yo, ou konprann? Nan sous nèg yo. Egzakteman. Epi m ap vin alèz avè yo, epi m ap debake a nou tout. M ap met tout anba kòd. Paske nou menm nou pa jwe. Paske lapolis la kisa l ye? Depi w antre ladan frè m, se swa lamò ou lavi. Ou lavi. Ou la pou sakrifye w pou pèp la. E fò pèp la viv byen. Fòk yo dòmi byen. Fòk yo manje byen. Fòk yo alèz nan peyi a. Ok, okenn ti malfwendeng k ap vin bay pwoblèm. Monchè, sa w di a, e sa l ye. M swete w bon travay menn. Pa gen pwoblèm kòmandan. Pa enkyete w. N ap rete solidè. N ap travay, n ap bon rezilta. Pa byen enkyete w de mwen. Pridan! Anfòm. E la m sonje m mete, m mete zam nan wi. Woy! Kòmsi m nan yon bagay la. Men kaka. Woy lapli tonbe. Woy Jezi. Woy Letènèl. Woy Jezi papa ou kwè m ta pèdi zam sa Letènèl. E la m sonje m mete l wi. Woy Jezi. Woy Jezi. Yo, e pa sa w ap chache a. Woy Datil. E pa sa w ap chache a. Ay fout. E se on bagay kòmsi m te mete la. M bliye kote m mete l m ap chache l. Yo, ou wè la, la e bitasyon pa m li ye. Pa gen anyen on nèg met la pou konnen m p ap jwenn li. E pa li w ap chache a? Ou, ay fout, e pa li k nan men m nan vre Jezi. E, e, e. Pa avanse sou mwen. Pa avanse sou mwen. Baby fè m pale avè w bon m di w. Kanpe kote w ye a. Wi. Mèsi wi. Se on bagay m ap chache. Kòmsi m te plante la. Se plante m te plante zam nan pou te ka fè pitit wi. Pou m te ka fè pitit? Wi. Enben oke, m pral fè l fè pitit sou ou. Wi. Mèt fè l fè pitit sou ou? Non, men ban m di w sitwayèn nan. E! Pa vanse sou mwen monchè. M ap fè l fè pitit sou ou. Wi. E, ban m di w. Ou wè m depoze bwa. E, ann mache pou n ka. Ah, m ap fè l fè pitit sou ou. Fini monchè. M ap fè l fè pitit sou ou. Wi, pa touye m non, pa touye m. Pa touye m. Se yon pèsonaj mwen ye wi menn. Yon pèsonaj mwen ye wi. Se chache m ap chache wi. Kite m viv non mesye. Pèsonaj ou ye. Wi. E pa ou ki te degize an granmoun nan. Woy fout. E kot parèj ou a? Kot ti lepè parèj ou a? Kiyès? Rasta odo malpougra? Fò pa vin bay rasta w la. Rasta konn nan bay radòt avè nou. Wap vin pale de rasta. Rasta e bon moun li ye wi. Wi. E mezanmi de e men malpougra. Ti lepè ki te pè fa yo ki te sesi a. Oh jezi papa oh shit. Nou fè tout aksyon. Ey gade. Wap banm misye tande. Li la wi. Men li banm tande w trayil ou sesi ou sela. Wi nou pa divize nou chak rete yon kote. Nou chak rete yon kote. Epi nou separe dyaman. Ann al banm dyaman. Ki dyaman? E dyaman, dyaman te se yon afriken m vann li epi li banm yon fo lajan. Yo, pale byen banm bay yon klè baz. Wi. Si w pa banm yon klè la map fann tèt ou. Wi map pale, map pale. Banm bay yon klè, sak pase? E o o, m te li te banm dyaman pa m. M al vann yon blan li, m oswe, m ka siye figi w pou ou. Non ah! Rete! Ki bagay sa wap di m la? Wi e. Ki bagay sa wap di m la? Epi atougang, atougang, epi. Menm nèg atougang yo. Menm nèg atougang. Mache, mache, pran yo nan kou. Gade tenten misye. E menm nèg atougang yo. Jan m te renzen nou. Nou fè pase mizè. Nou fè boule atè. Ou pa nan bwa. E, atougang yo m pa avè l non. M pa konnen l non. Pa gen bagay sa, pa gen bagay sa, ou pa nan bwa. Fèt kare pran bwa la. Ou konnen ou pa ka al twò lwen, si w al twò lwen m ap fisi w. Wi, m bon la. Ou twò pre m tou wi. Wi. E, konn sa k gen la? Wi. Afè atougang sa, ou pral pran bwa anpil. Ban m di w, mwen menm, atougang sa, ban m di w, atougang sa w ap di a pa mwen, m p ap avanse pre w. Atougang sa, mwen menm, atougang woule mwen ba baton wi. M pral ba w, atougang bat mwen. Wi. Jou m ta jwenn yon nèg atougang, m di fò m fè lon fra sou li, paske atougang pran zam mwen, li bat mwen, sou afè m ankò. M di fò m fè aksyon sou nèg mwen jwenn nan. Non, ban m di w, mwen menm m pa nèg atougang. Mwen menm, sa k fè w wè zam nan? Wi. Zam nan se te entere m te entere l. Se sa k fè m vin dèyè l la, m di m pa ka gen zam pou zam bèbè. Atougang kenbe m, li woule m anba bwa avèk yon lòt patnè, yon lòt patnè mens. Mens. Tout bon. Yo, yo, e pa de bwa yo pa ban mwen non. Se sa k fè m vin dèyè zam mwen la. M di m pa ka gen zam pou zam mwen bèbè. Kòm ou di m konsa, e ou pral jwenn atougang pou fè aksyon. Pou m, m ap fizye l. Wi, men ok. Bon sa gen zam sa m pap ka ba ou non. Wi. E w ap vann rès dyaman yo, w achte zam pou w al jwenn avèk atougang e zam sa nan men m. Paske m pèdi zam, zam sa nan men m pou m ka jwenn avè yo. Ok, mèsi anpil. Epi ban m wout tou. Ban m wout! Wi. Ban m wout, wè si w vire gad dèyè m fize w kou wi. Jamè. Mèsi anpil. Fizye misye sitou li pale de atougang menn. Pa fizye misye e m fè pal. M fè pal. Mesye, jou m ta kwaze atougang. Mesye, konnen l pa konnen. Mesye, gade m tounen reyame ankò. On chèf pa on jwèt. Mesye, m gen kòl 45 nan men m. On chèf pa on jwèt. Mesye, m pral fizye. Mezanmi, oh. Ah bon? Men kay. Wi. Ah, men kaka. Ti tenten t ap touye m wi. Si m pa di m pa nan kay atougang la, li genlè t ap tou kite m nan raje a wi. Wouch! Bon poko. Kijan l fè jwenn zam sa? M gen lenpresyon genlè lè m t ap antere zam nan misye genlè te fout wè. Nan gèt mesye epi l di lokalite a se lokalite l. M pa kwè e zam nan genlè kèk lòt zam li jwenn. O Jezi! Oh! Pase misye la! A pase la! Djeklere mwen menm! Djeklere ou konnen m? A monchè! Ki bò? Nèg bèl papi a! A monchè! Fout fè kepi m tonbe monchè a! Nèg bèl papi? Wi! A monchè Djeklere! A wè! Oh! Gade tenten! E ka kòb fè la menm? Kòman sa frape m? Hein? E pa fè monchè pran. Pase misye la! Ou konn moun? E pa fout Abiye frè m! Abiye! Hein? Abiye la frè m! Ki ka kòb fè avè m la menm? Se tenten! Oh! Yo, kòman w fè konn bèl papi? Bèl papi se, bon bèl papi, bon, a bèl papi w ye menn. Bèl papi moutre m foto tout bagay menn. Oh, sa w fè m la menn? Kijan m rele? Je klere menn. Misye genlè konnen m vre wi. Ban m rele bòs la. Paske m, oh! Ou fèk voye w frape m. M pral rele bòs la. Ki sa w fè m la menn? Yo silans frè m, gade tenten. Hey! Alo bòs la. Hey, bon m di w m konn nèg la. Ki a fout lage, gade tenten. Yo, ou wè m ap gaspiye bal mwen la tande frè m. Kijan w rele? Anpami menn. Wi, yon sèten de Anpami di l rekonèt ou. Ou rekonèt li? On ti tèt cho? Ah, men bon m di w. Yo, yo, gade tenten. Oh. Ebyen ok. An, Anpami? Sa k gen la bòs la? Monchè frè m, jodi a m manke kaka. M manke kaka frè m. M kwè m potko di w bagay sa, m te antere zam mwen monchè. M te antere zam mwen. Monchè avè m kwaze avèk ni blood New York. Tonnè kraze m jodi a yo woule m anba bwa. Lè m di m pa ka gen zam, m pa fout desann zam ou an non menn. An bòs la pale. Non misye potko desann zam li non. Ti egare mwen k pa chèf ou lòt semèn nan wi. Wi bòs la li desann zam li. Wè. Monchè gade yo woule m anba bwa. Lè m vini m al nan raje a frè m. M di m pa ka gen zam pou zam mwen ret bèbè. Pou ti blood New York, ti atougang. Mwen menm ki pa gade, mwen menm ki te pase nan lame. Ou sonje mwen menm se nèg ki fè rat pa kaka. Hein? M te, m pase tout, tout sa w konnen k genyen. M se 2004 monchè. Hein? Pou ti atougang blood New York, m pa ka fè zam mwen bèbè. Pandan m al detere zam mwen frè. Oh oh! Kaka voye monchè! Lè m gade m met ajenou, m ap detere zam mwen. Oh oh! Hey! Gon ti tonton kout. Lè sa e e ti tonton kout la jwenn mwen papa. E la m gade mwen. Li di se sa m ap chache a. Tonnè boule m. Bèl papi. E wè bouton m gentan bay tout swèt nan mouda m. Tout mouda m bade. Ou tande tout mouda m. Epi gon kote l ap pale avè m. Li pow! Li fout tire sou tèt mwen. M sezi monchè. Kounye a la li di, epi li pote li di o se sa w ap chache a. M sezi m wè zam nan nan zago l. Gèlè lè m t ap antere l la, ti vòlò a gèlè te wè l. Hein? Kounye a sa w konnen m fè? M pale avè l, m pale avè l, epi m di, li di m djòl mwen chape, m di atougang. Li di way! Jan m te bezwen nèg sa yo, jan m te bezwen sesi, bagay m di non, men men m de atougang nan pou m touye l, se sa k fè li ban m chans. Wi. Enben, m ap tou vin kote w la wi. Enben oke. Sòlda devan. Devan! Wap fout men pou mennen m kot bèl papi a. Men fout telefòn mwen. Wi bòs la. Ti sòlda. M ap vin a misye wi. Devan ti sòlda. M ti tèt cho wi. Pa ka zam menm misye. Yo fè devan papa. Devan. Lòt semèn nan mwen k pral chèf ou ti egare. Bay, ou pa menm gen stil bòs. Misye w la, gade panse m ka pran lòt bòs. Kisa w di? Yo pa chèf frè m. Wi bòs la. Non e pa ou menm non. Ou pa menm gen stil bòs. Manti ou pa ka fè anyen. M ap vin a misye. Ou pa menm gen stil bòs menn. Yo. E mwen k pral chèf ou wi. Yo ou pa ka mafya non. E kòman m pa ka mafya? Ou tèt cho menn. Ki yo pral fè mafya la? Fini ban m di w, ban m di w. M fè 2004, kisa w fè deja ou menm? Hein? M on ti tèt cho ye papa. Bon, lè fini w ap pale kaka la, e m fè rat pa kaka. Kisa w fè deja ou menm? E mwen k je klere an wi. Yo pa pale w de mwen? Je klere. Fout de kaka ti sòlda. M ta renmen bòs la bon, mwen k pral fè w mache SS. Vwala, ti sòlda. Avè w ap vin di m lòt semèn nan m pral. Yo mache! Ah? Ou ka konnen m panse m pa ka tire w la. Kaka w ap fè, ou pa ka fize m. Mache byen. Ou pa ka fize m, bòs la gentan konnen m la. Ah, kaka w ap fè ou pa ka fize m di w. E chèf mwen ye monchè. E sòlda w ye. La bouda yo rèd, rèd, men m pap lage. M la pou lavi e pou lamò. Baby. Vini cheri, pa bezwen enkyete. M sispèk ou pè. Pa bezwen enkyete w. Pa gen rezon pou w pè. Paske peyi a yon peyi ensekirite li ye. Se lapolis. Se pa bandi. Pa bezwen enkyete w cheri. Kòman w ye? Byen. An pasan m felisite w anpil. Se pou la premyè fwa m wè yon moun bèl konsa. M ap poze tèt mwen kesyon èske nan syèl la w sove? Mwen ta avanse cheri, avanse pi plis. Yon moun tankou w pa ka ret la. Mwen mèt touche. Avanse chouchou. E chèf ki la a? Avan tou, se kòman Black G? Se Nia. Anchante Nia. Pa bezwen enkyete w cheri, la w avèk chèf. Ou mèt ouvè kò w jan w vle. An pasan m felisite w anpil, anpil, anpil. E m pap janm bouke felisite w. Mèsi. Si m ta ba w yon ti sinon, m t ap rele w Ange de la terre. Tèlman w bèl. Ok. But, èske w ka fè yon ti pale m de ou kòm se pou la premyè fwa m wè w? Ok, mwen se Nia. M pa abite twò lwen nan zòn nan. Kisa w vle konnen? But, kisa Nia ye? Kote Nia abite? Èske. Ok, kote m soti a? M abite anndan la. E ke mwen vann pwodui kosmetik epi m gen yon studio de beauté. Quoi d'autre? Ebyen ok, jan m di w la, mwen menm se Kòmandan Black G. So, m pa moun zòn nan, m vin mennen envestigasyon nan zòn nan. Kote m tande gen anpil moun k ap bay pwoblèm nan zòn nan la. Ou konnen nou la pou lapè, depi nou yon kote se lapè. Alò kounye a la m ap vin la pi souvan pou ou. M ap sèlman an misyon, men m ap an misyon pou ou menm. Paske, so, se yon moun ki atire m anpil. Se pou la premyè fwa ou wè m ouvè kò m konsa. Paske m pa gon bagay m pral fè. Ou konprann? M pa konn si èske ou ka ban m nimewo w, silvouplè.